Beatrice Promo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Mister Twist ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo. Abòne si w nouvo sou chanèl la. Like, kòmante epi pataje videyo nou yo bay on fanmi, on zanmi pou travay la ka rive pi lwen. San m pa fè ou tann twòp, ann al nan videyo a. Bourik de latalay, Papa Drill pa sispann fè pale de li. On jèn ki chaje talan e ki gen hit moman an nan men l. Vag Lavi te al fè tchyas li, li te tou pwofite di Bourik se Haitian Pop Smoke e li di Bourik de Latalay se rapè prefere l. Vag Lavi t ap vibe sou pati pa Bourik nan track Melodi a. Ann al gade ansanm. Si m di w kiyès misye ye, se son Pop Smoke, Haitian Pop Smoke. Wi, ou di sa wi. Ah monchè. Yeah, e klè. Lè yo t ap pale de Pop Smoke. Tout Ayisyen k ap viv Ou wè Bourik de Latalay? Ou wè Bourik de Latalay? San m pa fè akademi. Wi. Son pwofesyonèl nan tire. Annik fizon patizan m. Mwen konn mache a vire. Ey! Mwen konn kisa m fè nan pakou m. Konn mache a bakan djadjakoun. Bourik de Latalay! Rapè prefere m cheri. Non, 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 rapè prefere m. Misye pral moute Non. Li pral moute talè la. Meni. Meni, meni, meni. Meni, meni. San m pa fè akademi, son pwofesyonèl nan tire. Annik fizyon patizan m. Ou wè kot masak an vire. Enben w konn kisa m fè nan pakou? Konn mache a baka an djadjakou. Konn manje bebe, konn manje bebe e mwen m pa nan langèt. Sa li, timoun. Epi papa di l la nan zòn nan. Li te di w nenpòt ti tchwapè l ap kase kou l sèk. E pa manti non. Apre albòm Migration ke duo Toby Vanessa te sòti 3 out 2018 lan, Vanessa Désiré anonse premye albòm solo li pou 17 jwen sa a k ap vini la, k ap titre Fòs. Pare nou pou sipòte atis la. An nou akeyi Vanessa Désiré sou sèn nan. Men li gen potansyèl, li ka chante, li gen prezans sou sèn, sou rezo. Li gen stil, li gen swag. Yes. Voilà. Pa gen pa rive la non. Nan yon ti bat bouch ak Gandhi Premier nan emisyon Vibe sou Rap, Franco Love te bay enpresyon li sou dènye mizik Wendyy a ki se Kay Blan feat Vanessa Désiré, BIC. Ann al tande ansanm. Premyèman, m se yon moun ki respekte Wendyy kòm atis, kòm talan, se yon atis mwen renmen. M felisite pwojè a tou, se yon trè bèl pwojè. Se vre toujou gen pwojè ki sòti konsa deja, ki pa gen tit, se pa lè moun pa blan. Men pale de bèl pwason, manje pate, bò lanmè, nou toujou konn gen sijè sa yo. Men nou pa dwe bouke gen yo tou. Se pa paske nou te gen sijè sa yo deja pou pa gen de lòt moun ki trete sijè sa yo. Menm jan ak love, chak moun k ap chante love, e chak moun chante love nan jan pa yo. Chak moun chante love, Alan Cavé fè l tout tan l ap fè l, Carl Junior vin frape, Arly Larivière ap frape. Pa gen pwoblèm pou moun pran sijè. Sijè pa janm trete twòp, tou depan de ki liy ou pral ba li ou menm, ki jan ou pral pale li. Donk se yon trè bèl pwojè, m konsevwa se yon bèl pwojè. M ap tann, m panse ni mwen ni fanatik mwen antanke rapè, ni antanke fanatik rap kreyòl tou, m ap tann plis bagay k ap fèt de Wendyy. Men pou mwen tou se yon trè bèl pwojè, e Vanessa Désiré, yon lejann tankou BIC, se yon trè bèl pwojè. Daprè mwen se yon trè bèl pwojè. E sa ki enpòtan pou mwen ladan l, se ke chak fwa yo pale de li, se de rap kreyòl y ap pale. Y ap pale, yes, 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 yes. Sa ki enpòtan. Paske Abodja, m kwè Abodja sipoze sòti yon bagay, te sipoze sòti yon bagay depi e pou 18 me a. E misye gen yon bagay misye di, misye di w hit, menm si se bif, se viktwa hip hop. Sa vle di ke depi w pale de hip hop, se sa ki enpòtan. Of course, E sa ki pi enpòtan. Ou ka toujou di entèl. Jodi a tou pi gwo fyète m gen de Wendyy, e li fè pati de youn nan atis ayisyen oubyen si jiskaprezan, I'm sorry, se pa li yo bay li, li se atis ayisyen ki gen plis atansyon. Plis moun ap tann. Je e atant e autour de li. Kisa w di? Plis je rive sou li, gen plis atant. Wi, wi, ok. Donk sa vle di, e fyète m ladan l, se paske se yon rapè. Plis fyète. Paske n ap pale de ayisyen, ok, ayisyen. Men kounye a pou ta pale de mizik ayisyèn an jeneral, e kounye a pou di se sèl grenn atis, lè w pale de li, se tout efori sa, fyète m nan sa, se paske misye se yon rapè tou. Yon rapè, yes. M dakò. Se yon rapè. Paske rap kreyòl, paske chak fwa w pale de Wendyy, ou mèt konpare l a Baky, ou mèt konpare l a Chòbo, konpare l a Fantom, konpare l a Francolove, fè nenpòt sa w vle. Men chak fwa w site non Wendyy, ou raple w ap pale de yon rapè. De yon rapè. Ki nan menm biznis avè li. Bon, sa vle di ke kèlke pa, si yo ta mande w yon moun ki ka plen yon gwo espas, ou konnen ou ka rele entèl kòmsi yon backup. E sa fè m t ap di moun yo sa, m t ap di moun yo sa, tankou m ta renmen misye plen Taraz, oubyen m ta renmen misye plen Fraza. Poutèt kisa? Pou menm jan yo di w se zen avèk laroz ki plen, apre sa se barikad kou, m t ap renmen ke gon lòt rapè ki fè l pou nou. M t ap renmen gon rapè solo. Solo, ki fè l pou. M t ap renmen sa. E bon, m panse chinwa yo pa t ap fè nou an. Ou renmen travay la, ou vle sipòte nou, meyè fason ou ka fè sa se pataje videyo sa, like li, kòmante l, epi pa bliye klike sou ti klòch la pou ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.